Hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, Bebe Jean nan kay lan, jodi a ansanm avèk nou pou yon nouvèl videyo. E ke videyo jodi a se de manman nou pral pale. Byen avan ke mwen kòmanse videyo a guys, pa bliye pou nou abòne avèk chanèl lan, pataje videyo a, like epi kòmante pou nou kapab genyen plis videyo. E ke peze ti klòch la pou YouTube kapab notifye w lòske mwen lage yon videyo. Guys, ok. Videyo a, kisa, jan mwen sot di l talè a, nou pral pale de manman. Paske manman trè enpòtan pou yon moun, lòske w gen manman, se pi gwo bagay ke w ta kapab genyen nan vi w. Sa yon manman fè pou ou, yon matant p ap janm fè l pou ou, e li vrèman ra, m pa di, m pa jeneralize ka a, m pa jeneralize ka a pou m di ke tout matant pa bon, men gen de matant ki pa matant, gen de matant ki se yon bon matant, e genyen lè manman w mouri ki pran swen w kòmsi manman w te la, men se pa tout w ap jwenn ki fè l. Li vrèman ra e difisil pou w jwenn yon matant ki renmen w, ki apresye w, ki ba w swen, jan ke si manman w te la, li t ap fè l, li vrèman difisil. Ok, e yon manman, kòmsi sa mwen te plis vle eklere jodi a, se pou timoun ki pa respekte manman yo a. Kòmsi lè m pale de respekte manman, m ap pale de kòmsi lòske manman w pale avè w, ou ba li yon repons ki pike. Ou ka, manman w ka fè w yon bagay. Guys, pa bliye m p ap fè videyo a twò long jodi a. Li gentan ap kouri sou 2 minit, m p ap fè l long jodi a paske m pa twò renmen lè videyo a long konsa, m gen du mal pou m pataje l. Ya, e sa vle di ke lè manman w pale ansanm avèk ou, ba l yon repons ki pike, li vrèman pa bèl. Sitou si gen lòt vwazinaj ki la k ap tande fason w ap pale avèk manman w lan, ap di, waw, ti pitit sa vrèman maledve, li pa respekte manman l. Donk, gen moun k ap di, ah, anben, e pa fòt li, e jan manman l leve l la, paske dès le début, e dès le début, manman pa t konn klase l, manman pa t konn, kòmsi manman pa t konn aprann li kòman pou l te pale ansanm avèk moun, donk konsa tou li menm li vin pa respekte l, donk ki sa k fè e konsa, ok. Donk sa vle di gen de timoun ki non sèlman k ap ba manman yo repons, ki pa respekte manman yo, e ki fè tout bagay tou e tou nan figi manman yo, ki pa pran manman yo pou anyen. Epi se lè manman vin mouri, yo vin wè enpòtans manman, yo vin di, oh, gade kòman lavi an di, paske konn di manman se poto mitan, vrèman se sa l ye. Kote ou gen dwa lakay ou, guys, ou chita, w ap gade tele, ou leve pye w mete sou yon chèz, ou fè sa w vle, ou pale fò jan w vle. Men ou p ap ka fè l vrèman kay yon fanmi w, kay yon matant ou. M toujou pran egzanp matant lan, paske kòmsi li ka vrèman manman w, e sè manman w. E m toujou pran egzanp e sa. Kòmsi ou p ap ka fè l lakay li, kòmsi l ap di, oh, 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 ou p ap fè l tou, ou p ap pran chans fè l, paske ou konnen ou p ap alèz. Pa kont pitit li, li menm li ka fè l. Donk kounye a lè sa, lè manman w vin mouri, ou wè lè ou pa ka fè l, ou pral di, si manman m te la. E poutan lè l te la, ou pa t konn valè l, ou pa t ba l enpòtans. Donk se lè manman w pa la, ou vini wè enpòtans li, men poutan li pa t sipoze sa, nou sipoze renmen manman nou, respekte manman nou. Byen ke dèfwa, dèfwa manman yo konn yon ti jan annwiyan, pèmèt mwen di, pèmèt mwen itilize ekspresyon sa, yo konn yon ti jan annwiyan. But kòmsi gen yon ti liv mwen konn ap li, kòman li di ankò, yon pwovèb ki ladan, les adultes n'ont pas toujours raison. Les adultes n'ont pas toujours raison. Donk, m kapab di les mères n'ont pas toujours raison. Elles n'ont pas toujours raison. Kòmsi, se pa se kòmsi yo pi gran pase w, but yo toujou panse, oh, paske yo se granmoun, tout bagay yo di w, se sa, vrèman. Yo, e pa toutan yo gen rezon. Dèfwa, m pa bezwen ale pli lwen pou m eksplike w. Donk, sa vle di, menm kòmsi menm yon jwèt w ap jwe, e pa toutan w ap genyen nan jwèt la, ou ye? On jou, gen dwa pèdi kanmenm. Paske gen ganyan, gen pèdan. Donk, on jou kanmenm ou gen pou pèdi nan jwèt la, e pa toutan w ap genyen. Donk, e sou sa ke m baze. Yo di, les adultes n'ont pas toujours de raison. Donk, se konsa. Sa vle di, yon timoun ki pa respekte manman l, kòmsi ki ap fè malelve a manman l, k ap pale byen di. Bon, men sa ki konn plis ki konn plis estipefè mwen ankò guys, se lè kòmsi m sonje yon lè m pral lekòl epi m monte yon machin, epi pandan m monte machin nan, kòmsi m pral pale nou de kòmsi manman ki dolote timoun nan twòp, ki dolote timoun nan ki konn vin rann demen si Dye ve ke timoun sa vin twòp pou li. Lè w dolote timoun nan twòp, donk l ap vin fè w wont nan lasosyete. Epi se lè sa w pral dèyè korije, lè sa w menm w pral parèt lèd, paske o debi, o kòmansman, o preyalab ou pa t janm montre l men sa pou l fè a, sa pou l pa fè. Donk sa vle di, e se tou nòmal, se devan moun nan piblik l ap toujou fè yo. Epi pandan m monte machin nan konsa, gen yon, kòmsi yon manman ki kenbe yon ti pitit, men ti pitit sa kapab nan 3, 5 an. 5, 6 an. Yon ti jèn gason, yon timoun. Epi ta sanble ke manman an bliye mete ti kepi li nan tèt li, bagay sa yo. Kounye a la, manman di, wè, manman tape l. Manman di, e ou menm wi ki fè m bliye pran kepi a pou m met nan tèt ou. Ha, sa nou konnen l fè? Ti pitit la bay manman yon kalòt. C'est du jamais vu, guys. Manman an tèlman sezi, manman fè, pa fè sa, pa fè sa. Ya, li fè sa nan machin nan. Kounye a, tout moun yo ap gade. Donk, kounye a, nan kè, moun yo p ap pale. Donk, moun yo ap di konsa. But, mwen menm, espesyalman, m di sa nan kè m. M di konsa, donk, sa vle di, pa bezwen fè wont sèvi kòl e kòlè, paske se, ou gen pou wè li se yon abitid. E ke se ou kite bagay sa grandi avèk timoun nan, l ap bat ou. Ya, l ap bat ou. Pi devan, l ap bat ou. E ke si w pa retire li nan li, ou menm k ap wè l, w ap wont. Donk, se konsa, gen de paran, Kòmsi lè yo twò renmen timoun nan, yo pa vle fè timoun nan kriye, men timoun nan li menm pi devan timoun nan fè yo kriye. Ok? Paske pito w kriye timoun nan pa kriye, pito timoun nan kriye ke ou menm ou kriye, paske w ap lèd, paske se ou menm ki fè timoun nan, e pa timoun nan ki fè w. Ok? Donk se ou ki pou kòmande timoun nan, se ou menm ki pou egzòte timoun nan, se ou menm ki pou di, oryante timoun nan, ki pou di l ke men sa pou l fè, sa pou l pa fè, paske se ou menm ki fè l e ou menm ki manman l. Ok? Donk sa vle di nou sipoze bagay, pran sa an konsiderasyon pou nou jere timoun nan yon fason pou demen si Dye ve pou li pa fè nou wont, paske se nou menm k ap wè l, se nou menm k ap wè l. Ok? Se pa paske w renmen timoun nan ou pa vle fè l kriye. Men se ou jis ba timoun nan de prensip. Kote ke pou l konnen men sa pou l fè, a men sa pou l pa fè. Ou renmen timoun nan men avèk yon limit. W ap jwe a timoun nan avèk yon limit. W ap bay blag a timoun nan avèk yon limit. W ap toujou kenbe wòl mè, w ap toujou rete antanke mè, e li menm l ap toujou rete antanke timoun. Ok, paske se ou menm ki fè timoun nan. Bon, sou timoun nan le pli souvan. Tankou mwen menm, mwen vrèman alèz avèk manman m. Donk lontan manman m te konn kale m anpil. E m te konn resevwa de chatiman kòporèl e prèske chak jou e nan lekòl mwen epi lakay mwen ankò. Donk se ofireyamezi epi ofil di tan manman m ap reyalize ke pa lapèn kòmsi pou l ap bat mwen konsa. Epi m pa t vrèman yon timoun ki dezòd, m ka pa tande. Ok, men m pa yon timoun ki dezòd, kòmsi k ap fè de choz endezirab, kote ke mwen se yon timoun endezirab, kote ke mwen tèti, m pa konsa. M jis, m cool, m ka pa tande, men aprè, tout bagay ok, mwen byen. Epi li vin, li di ke li pa bat mwen ankò, paske m gran timoun. Imajine w, ya m ap pran baton toujou, se pa kwayab sa. Donk se konsa. E aprann timoun yo, aprann timoun yo, ba timoun yo de prensip. E se pa lè nou nan lari pou n ap korije yo, se pou nou korije yo depi lakay, paske se nou menm k ap lèd. Donk, anseye timoun yo, fè timoun yo konnen pou yo respekte granmoun kou timoun. Mwen, m respekte granmoun kou timoun, e mwen renmen granmoun kou timoun, paske mwen mete tout moun nan menm panye, e ke pa gen moun pase moun, tankou yon zanmi m fèk soti mizik li an la, pa gen moun pase moun, tout moun se moun. Donk, sa vle di mwen pa kategorize moun, mwen pa kategorize okenn moun, but mwen mete tout moun nan menm panye. Donk, se sa. Paske se sa Bib la mande, pou nou renmen tout moun, e ke tout moun se moun, pa panse ke ou siperyè pa rapò a yon lòt, sa ka rive ou gen plis mwayen ke yon moun, but nou tout se moun. Men guys, mwen p ap rive pi lwen, jan m di w lan, m oblije toujou ap veye lè a, paske m pa vle pou lè a yon ti jan depase lè mwen te fikse pou m fè videyo a. Donk, se konsa, paske m pa vle videyo a twò long, e li vin pa parèt twò enteresan lè videyo a long lan. Ok, pa bliye abòne avèk chanèl lan, epi kòmante, like, pataje ansanm avèk zanmi w. Bye, à la prochaine pou yon lòt nouvèl videyo. Bye.